N ap tounen epi n ap bay yon rapò, rapò n jwenn nan n ap bay li, ann ale. Raya, e bay lach ou ye, e sa k fè m te di pa voye m ansanm avè w. Eben Nika moute non. Moute al ba yo fè tèt ou anlè a non. W ap gen de moso tè, sa w di? Ou pa t genyen l nan moman bèl pòch. Kot bòs la? Kote w te ye? A pa san sou wòch la? Sa k pase menm? Non, yon bèt nou touye la, yon bèt. Ajivit, sa k pase? Yon bèt ki mouri la. Bòs la mouri. Sa k touye bòs la? Mwen k touye bòs la wi. Bon Ajivit, bon. M pa ka konprann sa k ap pase a la. W ap touye m pou bòs ou a? Ou tande yon moun mouri epi w ap pale. Yon moun w ap di k mouri wi. Ajivit, resite priyè. Ouvè kò w bay tou Ajivit la. Ouvè kò w. Retire kò Maria. Vide katouch sou mwen, Ti Brazo. Ebyen ou pa vide l, m ap vide l. Kijan bòs la fè mouri? Ti Brazo, vide katouch sou mwen. Apre 5, ou pa vide katouch sou mwen. Koupe tèt ou. N ap vide sou ou. Mwen m prè sa, si m sou sa mwen koupe l. Silvouplè, silvouplè, n mèt desann. E depi m gentan kòmanse, l p ap ka desann zam nan. M p ap janm desann zam mwen an. Apre 5. Wè jodi a la, m prè pou m mouri pou bòs la. Paske bòs la e te bòs mwen l te ye menm. Ou pral kòmanse. An, bòs la viktim ou pa gen anyen? Bòs la viktim m pa gen anyen, m pa konprann ou. W ap tire m? Tire m non, Ti Brazo. Kontwòl nèg yo anlè a menm, w ap pote fal ou ale. Wè e konsa moun al nan misyon, moun pa fè misyon tèt cho non menn. W ap mete tèt ou an plas, menm ke nou pa desann nan vil jodi a. E nòmal menn. Oh oh. N ap desann, n ap ansanm bay nou kote, n ap chache yon kote nou pase rès jounen an pou n gen kontwòl vèl. Ou lach twòp. M fin rive la pou m pran bandi yo fè m pa ka rive. Kot bandi? M t ap chache yo menm. Ou t ap chache yo, ebyen al bay fè yo fè tèt ou nan mòn nan non. Egare. M konsa moun fè misyon nan tèt cho. M pap tire w non bòs la, men esplike m kijan bòs la mouri. Ou ka desann zam ou an? Ok, m desann zam nan. Misye rale zam pou l tire m. Men kisa w te gen ansanm avè l? E menm sa k ta pral pase w la wi. E menm bagay ki ta pral pase w la. Poutèt sè m vin kote m nan forè a, m di se sè m, misye di aske fò m te tiye sè m nan. Men èske sè w la pa koupab? Nan kisa? W ap viv menm kote ansanm avè l? Pandan l konnen m nan mouvman sa m ye a la. Men sa l ap vin fè nan forè a? Li bezwen l ap rele w deyò. Li te gentan fè m konnen l t ap la wi. E mwen k te bliye wi. Shit man. Wè gen bagay ou pa ka bliye non. M konnen madan bèl pòch ou ye manman m nan souple. Mwen m di w m tiye manzè deja wi. Ki kote n al avèk bòs la? Ok. Ou cho twòp wi menn. Aji vit, avan m ap pale. E mwen pou gade. Ki kote n al avèk bòs la? M voye al jete l. Shit. Ou ka ban m ti chans m pale avèk Martine? Ou menm ou poko selebre viktwa non ou menm. Poukisa w ap tire konsa? Maria yon trèt ou ye wi. M pa trèt non. Bon aji vit ou wè l ap tire konsa, ou kite l ap tire? Nou pa ti silans. Ou konn pou sa l tire a? M pa fè w konfyans non, m p ap vire ankò non. Ban m di w yon bagay. Jiska mentnan je w poko klè toujou? Nan kisa? W ap mande m a kisa? Kisa w vle? Di m kisa w vle m ap ba ou l mwen menm. M poko wè w gen anyen nan men w la non. Menm jan w tiye bòs la pou pran premye plas la, m konnen se yon lòt moun k ap tiye w tou. M konn sa wi madan bòs, madan bèl pòch. Tèk nou renmen madan bòs. Bòs bèl pòch. Yo, e gason yo deja men. Met granmoun sou, met granmoun sou men. Pa sa nou te swete pou ou. E ou k fanm, e ou k bali madanm la, e ou k fanm. Kòm bagay la e lavi ou lamò li ye menn. Kòm ou mouri n pa ka fè anyen pou ou menn. N ap oblije ale kite. Madanm la e ou k fanm. E kò atè a la menn. Nou pa ka fè anyen pou li non menn. Martine. Tout sa bèl pòch te pran yo, yo rete pou nou. E poutèt sa w tiye l. E poutèt sa w tiye l. Ou pa gen bon sans sou ou menm. Bon, kòm m gon reyinyon m pral fè, lè rès gwoup moun yo vin la, M ap voye al rele anba a pou n moute pou n fè reyinyon, pou m separe tout salè sa w a gen pi piti ou menm. Aji vit. M poze w yon kesyon. Ki kesyon w poze m? Non w pote a, poukisa w pote l? E, aji vit. Ok. M panse se de chwa l ye. Lavi ou lamò. M pa wè pou ki rezon manzè oblije ap sal kò l la konsa. Mwen m wè plis ke aji. Mwen se mwen m ki ta elimine l wi. Ou pa gentan. Gon bagay ou pa konprann. Fè m konprann. Ok, m konprann sa k t ap Wè lè moun pral mouri, li pa janm fè moun nan konnen l pral mouri. Ok, m pa gen mari, m pa gen mennaj. Ou wè nan moman yo la, m byen a la rechèch yon ti grenn. E jwenn m poko ka jwenn. Men kounye w ap pale m de mari, de m pa genyen. A vle di pou m ta konn yon bagay konsa. Hein, pou m ta wè parèt avèk bagay sa m tou pè la. Hein, devan m nan pou m pa ta kòmanse depale ba ou la. Se lavi, pwoblèm gen la a, si manman w mouri la, papa w mouri la, ou pa gen lechwa ak devwa pou w abite la, sèke w pa renmen vi w, on dirè ke ou konpliks nan lamò manman w e papa w. Men nou chèf la, mwen di w sa deja, m pa gen pèsòn kote pou m ale. E lè m ap ba l plis lanmou, se lè sa l pral mouri. Ou tande sa m di w? E youn nan bagay ankò, M pa gen pou m fè pyès nan nou la mal. Paske n ap travay ansanm. S on sèl nou ye. M pa gen dwa fè nou mal. Èske n konprann sa m di a? Ya, m konprann sa w di a. M gen dwa pou m fè nou mal on sèl kondisyon. Sa k gonfle anba w la? Depi nou trèt. E sa w vin vè ou menm? Depi nou trèt, depi nou trèt, kisa, kisa k ap rezève pou nou? Lamò, lamò li ye. Ou pa gen lavi ankò. Èske w tande? Wi, se pou, e poutèt sa w fè bòs la sa? Aji vit. Mèt poze w wi ou menm. Martine. Lòt semèn w ap fè menm wout avè m. E Ey ban m di nou. E lòt baz k anba? An nou fè yon ti. M pran nan nich? An nou fè yon ti standby nou an atandan moun yo sot jete. W ap konn. Li fizye l! Li ka misye ranse la pou sot bay kleren men. Li fizye l! Ann ale nou bòs la, ann ale! Fò n al wi, fò n al wi, 13 Sa k gen, e mouri yo di nou mouri, pa malad di nou malad, non nou fout cho a. Oh, men l mouri bòs la, ou pa ka ret kanpe bòs la. Li mouri vre! Li pral leve l? Avanse direktè, yon moun fin mouri, ki cho ap vin ban m la? Ou genlè kontan dèske l mouri a bòs la. E baz w bezwen kraze pou nèg ou yo vin anvayi m la? Aji vit ba li 6 bal wi. Hein? M pa gen pyès kote. Se la m genyen. Ou wè chèf la m pap ba w manti. M ka sèmante. Ou wè jan w ap gade atè a la? Leswa pou m dòmi se soufle m ap soufle ti grenn wòch yo pou yo pa pike m. Pou m dòmi atè a wi. A vle di pou m ta gon mari, pou m ta gon mennaj. Hein? Epi pou m ta oblije ap fè tèt mwen pase mizè konsa? Bon, se lavi ok. E nou pap nan fè twòp pale anpil avè w, se lavi. N ap mennen w nan komisarya ou pral reponn kesyon. Men non. Men m ba ou l. Ou pi renmen m ba ou l. Bòs mwen l te ye. Shit man! Kounya mesye, kisa n ap fè menn? Èske n ap dakò tounen nan baz Ajivit? Nan ki baz? Pou l al dirije nou. Nan ki baz? Yo mande nou menn. Nan baz Ajivit. Yo, 100 konsyans. Shit! M mande nou kisa n ap fè, èske n ap dakò retounen lan baz misye menn? Pou misye al dirije nou menn? Yo, bon m di w yon bagay. Wè imedyatman ke n te gentan pran bòs la n deplase nou rive la ansanm avè l, ou pa t gen nil dwa pou poze kesyon sa la ankò menm. Non mwen m konnen m p ap tounen nan baz misye menn. So m mande, m mande nou kisa n ap fè. E poukisa, poukisa w poze kesyon sa la? Nou pa gentan fè chwa nou deja? Mister Zo, Mister Zo, wè sa misye fè a? Li te ka fè youn nan nou sa tande. Yo bòdè, wè a, ou pale pou yon ane. Madana, Mister Zo, men sa n ap fè. Nou pa gen pou n tounen la ankò. Jamè. N ap fè baz pa nou. Tan m tounen nan baz Ajivit la, m pito mouri mil e mil fwa. Non, Madana, n ap fè baz pa nou. N ap fè baz pa nou. Wè sa w di a? E wè Ajivit? Li la m. Misye nan dosye m. Fò m vanje pou bòs la. Non, m anfas misye mwen, m anfas misye. Ann ale. Ebyen kòm bòs la gentan vini deja menn, nou pa ka ret la non menn. N ap tounen nan vil. Shit. E avèk nou gen moun ki pral poze w dè kesyon se lavi paske bagay yo m poko ka konprann yo la menm non se lavi. Mwen menm? Ou pa vle banm verite banm touche kè w mwen se lavi. Gad jan kè w ap bay manti. Lespri w boulvèse. Avèk kran ou ki mele pou bay manti. Se lavi. Chèf la m baw verite m pa konn sa wap epi tou sa m pral m pa pral nan ti pòz ou Se lavi an ale. M alèji avèk bagay sa yo chèf la m pa Ou pa vle banm verite se lavi. M ka sèmante m baw verite m baw tout verite ki genyen an. Bon ok se lavi. Men chèf la kè w pa fè w mal pou mwen epi w vini la. Sa w di a ou kwè ladan l? Epi mesye nou pa ka dire non, ann ale non, ann ale, ann ale gade kòman bagay la ye. Adoken rete. Komisyon. Ann ale, ann ale, ann ale. Malè pou nou, n pa vin a tèt misye la ban mwen. Tèt kiyès w ap vin avè l la? Aji vit sa, m bezwen l. Aji vit avè l, e pa yon sèl nou ye. Wency, mete w nan plas mwen pou santi sa m ap sibi nan moman sa. Ou wè Adoken, sa nèg yo bezwen fè a m ap fè l avè yo. E si tout fwa nèg yo nèg yo tiye an tèt la, nèg yo se kòmsi e mwen yo deklare lagè. Sak fè sak fè nou pa ka viv tankou lapolis tou? Ou pa wè lapolis gen tèt ansanm? Ou pa e pa ble nou ye? Ki lapolis ki gen tèt ansanm nan? Pandansetan majorite nan bandi, majorite di yo se yo ap fè bon bagay, majorite ap vyole pitit moun wap vin di m lapolis. Enben ann wè pou n si n ka fè pi bon pase yo. Ey banm di w bagay trè senp, kite m pale a Doken. Sa an tèt la fè pou nou. Wi, dat an tèt wa la. Ann ale. Shit. Antoulèka bòs la. Trè senp banm di w yon bagay. Fò met dlo nan diven w tande. Paske si w wè Ajivit touye an tèt la, Bèl ou menm, fò w poze w. Tande sa m di w la? M pa melanje ansanm avèk dlo wap pale m diven bagay sa a sanm melanje mwen. M di w fò w poze w. Kòm m voye nèg yo, m ap tann ki rezilta y ap pote. Ok? Paske ou pa janm konnen sa k fèt la si se pa yon plan l ye. E m swete nèg ki nan do m yo, nou kanpe byen. E si tout fwa n pa kanpe byen, se nou k ap wè l. Ou tande baton fè? Adoken w tande? Quincy w tande? Ban m di w yon pawòl Trèsbon. Pou bèl pòch te kanpe baz sa l te goumen. Si Ajivit touye l, e pa ou l pa ta touye. Pa okipe w. Pa okipe w. Gen latè pase latè. Bòs. Ou tande? Bòs la, pa gen moun ki imòtèl non. Kounye a w bezwen nou divize? Pa gen moun ki imòtèl, mwen m deklare sou tèt mwen m imòtèl. E w la ou la ou gen pou wè l. Ebyen, n ap swiv. Wè sa misye fè la? Yo toujou di w sa. Depi ti poul la cho malfini k dèyè l, lanmò k dèyè tèt misye. Ok? Antoulèka m dakò m pèdi w. Adye bòs la. E m ap vanje lanmò w. Depech! Mister Blanc! Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen Madana? Sa k pase? Bòs la ki met pye m. Hey! Oh, bòs la pa mouri non, hey! Atansyon, atansyon, atansyon. Pa fè twòp bri. Pa fè bri. Pa fè bri. Pa fè bri. Chit. Pa, eh, pa fè bri. Pa fè bri non. Bòs la pa mouri non menn. Talè, talè, talè. Talè. Bòs la? Bòs la? Bòs bèl pòch. Bòs la la, bòs la la, bòs la la. Bòs la pa mouri non dòk. Bòs la lopital, bòs la mennen lopital papa, bòs la pa mouri menn. Bòs la, bòs la, bòs la, ou pa gen nimewo chofè a? Ou gen nimewo chofè a? Li gen telefòn nan pòch li. Tande, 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 tande. Madana, men sa n ap fè, men sa n ap fè. Depi n vin sou lari a, n ap sezi nenpòt moto. Nou konn kondi. Ou dakò? Èske n dakò? Talè, pa bezwen rele moun. N ap sezi nenpòt moto, m konn kondi, nou pral avè l. Rete! Hein? Bon, se lavi m arete w devan. Devan se lavi. De lavi. Se lavi. Se lavi calm down. Calm down. Pa fè m fè, pa fè m redi. Pa fè m redi se lavi. Chèf la m pa konnen anyen nan bagay sa, m inosan. M ap arete w vre, se lavi, ou pa vle ban m verite. M ap arete w, ann ale, se lavi. Ann ale, se lavi, douvan, douvan. Se lavi, ou pral nan prizon, w ap kondane, w ap kondane a vi paske ou pa vle ban m verite. Chèf la, m inosan, ou mèt kwè m. Anben, ou koupab, inosan koupab. Chèf la. Ou prale vre, se lavi. Men chèf la, m inosan, m pa gen wont m ap fè. Ok, se lavi, vini. Men sa w ap fè. Ban m nimewo w, nenpòt sa ou ta wè kòmsi pou ede m siveye zòn nan, e konsa m a pase kote w m a ba w ti vizit, e ban m nimewo w pou nou ret an kontak. Nenpòt sa w wè k ta pase la, gentan rele m pou m vin met kontwòl, pou m vin fè operasyon. Paske bandi yo la, yo nonbre se vre, men nou menm nou p ap bese lèbra. Nou menm lapolis, n ap konbat jiska lamò. Paske se sa nou te pwomèt pèp la, pwoteje e sèvi. Nou prefere mouri nan misyon ke nou bese lèbra pou n di non, nou p ap kanpe anfas bandi. Menm lè n pa ta ame, menm lè yo ta ame ke nou, men nou menm, n ap mouri nan pye travay nou, nou menm lapolis. Penpòt ou ta wè 10,000 òm la, ou mèt rele m. Ban m nimewo. Ok chèf la, men si w t oblije sakaje m konsa, m gentan di w m pa konn anyen nan bagay sa yo deja. Ki prèv m genyen? Ann avanse, ban m nimewo. Ban m mete l pou ou non. Bòs la? Non, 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 non. Wi. Gade nan kòf machin nan, apeprè 80 000 dola. Shit. Ou sa l di a? 20 000 dola bòs la. Gade nan 20 000 dola kòf machin nan. Pou lopital la oubyen pou nou li ye bòs la? Talè menm. Li di nou gade nan kòf machin nan, n ap wè 80 000 dola. Nou chak ap pran 20 000 dola. Ki 80 000 dola sa baz? E 20 000 dola bòs la di? 20 000 dola. Gade bòs la, mesye, 80 000 dola, bòs la di pou n ta jwenn nan kòf machin nan. E, pa vin fè kaka sa la non. Ou genlè tande ou pa. 80 000 dola l di. Ebyen m mal tande, ann mennen bòs la lopital. Yo ann mennen bòs la lopital, men ann ale, ann ale bòs la menm. N ap kontinye, n ap kontinye. Sa w gen ou vin chèche an? Ou pa wè se moun k ap friz moun k ap pran moto, ou pa wè sa? Ebyen vòlè mwen ye. Ou konn si w pa madanm bandi yo tou non. Mezanmi! Mezanmi menm manje m poko manje non, kwè m ka vin mouri la san manje mezanmi?